M salye tout pèp ayisyen. Depi nou tande vwa sa nou konnen e bawon laplèn. Louko Dezi, kòm ou di Lanmò 100 jou pa yon bal, komisè a bare. Komisè a e moun Fonparizyen l met siveye wi frè. Pa yon bal. Louko Dezi, men kote lyon an ap dòmi. Sa se kwen lyon an nèk ap dòmi, si w teke grenn li kote l ap dòmi an, epi pou l pou fè aksyon. Wè l? Wè l? Bon m gen zam pou m ame tout inite yo. Wè l? Tout sa yo, se kwen, tout sa, e sou bal wi, zam sa yo ye la. Tout se kwen. Sa a, se kote m ap dòmi, kot bawon Laplèn ap dòmi, la, Si gon aksyon epi mwen pou m pou fè aksyon. Epi depo a deyò a. Tande, depo a deyò a. E kote bawon Laplèn ap dòmi. Pale sa nou konnen. Lanmò 100 jou pa gen jou brakiyòt pa pè vrapè ok. Ok. Pran laplèn nan pou yon bouyon. Vin moute. Nou tande sa m di nou an? M ta swete lè n ap pale konsa, lè entèvansyon an, vin filme kòman lanmò 100 jou ap tonbe. Tande? M swete nou, m di nou sa. M konnen nou pral pale anpil wi. Sa se kwen kote m dòmi. E yon lway boule m men depo a deyò a. Nou konnen m pa fè rimè. Enhen. Epi sa e kote m dòmi. Depo zam la bal la e deyò a l ye. Tande? N a vin moute. M pa yon bal. Si e pou mwen fè dizan bloke sa. Oke? Epi m ta swete nou menm, pandan chèf yo ap vin mennen operasyon, nou menm tou met pye nou atè tou, kòmsi pou nou vin ap filme, jan atis la te di l la. Pou nou wè lè sòlda lanmò ap tonbe, lè lanmò ap pran bal la nan tèt. Oubyen nan krèk, m pa konnen.